Pòtoprens, m resi wè yon djaz ki ka rive. Chantè sa bon. 30 an, 30 ans de cela, te gen Trio Mex ki te gen twòp kòb nan men l, djaz la pa rive. Wowo, wowo la. Aswè a, mwen jwenn yon chantè ki kapab, depi w wè D-Perfect ap souke tèt li, ou ka chante. Yes. Frè pa m, kote, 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 monchè, m kontan e m ap fè yon bagay m pa abitye fè. M pa ka vin Port-de-Paix pou la premyè fwa, m satisfè konsa, m ap ba w yon mikwo tou nèf. Yes. Sonnen byen. Ayayay. E, se mwen pou pale. Oh, mikwo a klè, papa. Wow! Mesye, m vle pou pale anvan djaz la jwe. Pale de mwen. Ben te di m monte tou, m p ap nan anyen pou Ben. Se moun Pòdepè pou pale pou moun Pòdepè. Ben, tann yon son! Oh! Bon, kòm m pa Pòdepè, mwen boden aswè a la. Wè, mikwo sa twò fò. One. Ban m desann vwa, ban m desann, ban m desann volim nan. Kòm m pa Pòdepè, m boden aswè a la. Mesye, wè Don Wowo, yo gen dwa pale l mal. Mwen m pa la pou m pale pi gran yo mal. Si m pale Don Wowo mal, m ka pale Ti Kalo, m ka pale Inobè mal tou. Se lakay mwen. La gen dwa fè yon bagay ki pa bon, just rejwenn nèg la pale avè l. Men Don Wowo fè yon pi, gade Don Wowo fè yon gwo bagay pou mwen Nòdwès. Ale sou YouTube kounye a, tape Tabou Combo Kanaval Pòdepè. N ap wè kiyès ki sou tèt cha. Wè sa m fè a la Pòdepè, pa gen yon moun ki aplodi l. Ni animatè, ni fanatik, pa janm kanpe pou yo di, kèt, yo ti wè Cliff te pase. Yo pa janm di kèt. Gad on chantè k ap vini, on timoun konsa, premye fwa m wè sa, Pòdepè. Lòt yo ap voye moute se sèl mwen m poze. Pa gon animatè ki di Cliff fò gen entèvyou wi, pa gen bagay konsa. Yo fouye on tou yo mete l. Or ke se lakay mwen m ye Pòdepè. Se sa m vle pou nou se lakay nou.